Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa tout zanmi m yo. Zanmi Facebook mwen yo, zanmi WhatsApp mwen yo. Non pa m se Joseph Teneval alyas Miguel. Jodi a mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen vin mande nou sipò nou, kòman nou ka sipòte m. E nan yon ti travay mwen vle fè e pou pèp nou an ki nan grangou an Ayiti. Kisa m vle fè pase pa la? Nou konnen ou menm ki ap viv pa bò isit oubyen lòt bò dlo, kèlkeswa kote w ap viv la, ou gen fanmi w an Ayiti. Nou n ap fè yon ti videyo ansanm avè w tou kout, tou kout, paske nou p ap vrèman fè videyo a long. Nou just ap fè pase yon ti mesaj. Mesaj la se nou bay manje an Ayiti. Nou bay manje an Ayiti. Nou bay diri, nou bay pwa, nou bay lwil, nou bay espageti, nou bay magi, nou bay lèt. Si toutfwa w ta vle bay vyann tou, n ap bay yon kabrit pou ou, yon manman kabrit oubyen yon femèl kabrit oubyen yon bouk kabrit, kèlkeswa jan w bezwen l nan, n ap fè sa pou ou. E si toutfwa tou, ou ta santi ke nan sans ou ta vle fè l, ou ta di fò w bay moun nan yon bagay nan men l pou l al achte epis pou l sèvi, w ap kontakte nou nan menm pandan w ap fè manje a, w ap di nou bay tan kòb pou ou, n ap fè sa pou ou, ou menm w ap jere sitiyasyon an nan yon lòt fason, oke. Se sa nou vin di w jodi a, kòman pou w sipòte nou, kòman nou menm n ap sipòte w tou, nan ti videyo sa n ap fè la, pase pa la. Zanmi m, frè m avèk sè m yo. Ou konnen kòman an Ayiti gen yon grangou ladan l, ou menm k ap viv andeyò peyi a, pa ezite fè sa. Si w ta bezwen pou w kontakte, pou w ede fanmi w, si w ta bezwen sipòte fanmi w, ou ta bezwen bay fanmi w yon ti salè, kòman pou l viv, yon ti manje, kòman pou l manje, n ap fè sa pou ou. N ap delivre manje sa andedan lakay ou, si toutfwa ou peye pou sa. Nou fè sa Kazal, nou fè sa kèlkeswa kote nan zòn kote w ye a, nou pa bezwen konnen. Menm si moto pa ta ka rive, menm si machin pa ta ka rive, n ap peye pran l sou tèt nou, nou pral depoze l andedan lakay ou depi w peye frè delivre a. Nou fè sa pou ou. Se pou sa k fè nou di w sa jodi a pou w kapab sipòte nou. Pou w kontakte nimewo an Ayiti, w ap kontakte nimewo an Ayiti 31 45 55 31. 31 45 55 31. On lòt nimewo ankò an Ayiti pou w kontakte si w ta vle. W ap kontakte 42 82 53 67. 42 82 53 67 se nimewo an Ayiti. Nou p ap ba w non pyès moun lè w rele epi w ap di sa w bezwen an epi w ap jwenn plis enfòmasyon ke w ap chèche a. Pou w rele pa isi, w ap rele nan 304 707 19 39, 304 707 19 39. Nou renmen w e nou kontan wè w e nou konte sou ou, sitou ou menm k ap gade videyo a. M konte sou ou wi, paske m konnen w ap vin sou mwen kanmenm. M konnen w ap vin sou mwen kanmenm. M konnen w ap vin sou mwen kanmenm, paske w p ap kite fanmi w grangou. M kontan sa. Ou gintan wè sa wi, depi jan w ap gade videyo a, w ap rele 304 707 19 39. Paske m gintan wè w ap kontakte l kanmenm, paske ou renmen fanmi w anpil, pa vre? Si w renmen fanmi w, ou p ap kite fanmi w grangou. Nan moman sa, Miguel kanpe pou l di w, pou l sipòte w ansanm avèk fanmi w, l ap ede w, ou menm pou ede l tou. Se sa k fè nou kanpe ansanm avèk ou, nou di w nou bay manje an Ayiti. Nou bay manje a, se san pwoblèm nou bay manje a, tèt kale. W ap pran plezi w, rele nan nimewo sa yo, epi manje w ap vin jwenn ou. Pou ou menm ki ap viv Chili, w ap rele nan 56 98 48 51 133. W ap kontakte nimewo sa a, epi ti pwoblèm ou an ap rezoud. E si toutfwa ou ta ap viv Brezil tou, m p ap fè erè sa a non, si toutfwa ou ta ap viv Brezil tou, w ap rele nan 55 11 96 37 35 04. Nou p ap fè ezite pou nou di w sa. Lè w rele moun nan epi w ap kontakte, w ap pale ansanm avè l, l ap ba w enfòmasyon ke w ap chèche a. Nou pa gen non pyès moun nan videyo a. Poukisa k fè nou pa gen non pyès moun, nou pa gen adrès lokal la? Se pou w ka vin sou nou, pou nou kapab kontakte w, pou w kapab pale ansanm avèk nou, paske nou bezwen w, nou konnen w bezwen nou tou. Paske lè w ap chèche, ou twouve, se bèl bagay. Ou pa ta renmen sa? M konnen w ap fè sa, m konn sa. M konnen w ap fè sa paske ou renmen fanmi w. Ou p ap kite fanmi w grangou, pa vre? Ou p ap kite fanmi w grangou. Pou sa k fè, w ap kontakte. E si toutfwa w ta viv nan Fort Peace, ou konnen nan Fort Peace la, si toutfwa w ta viv la, w ap rele nan 304 726 65 41. 304 726 65 41. M konte sou ou. M gentan wè w ap fè sa wi. Depi jan w ap tande kò w ap vire kò w la, genlè gentan gen youn nan fanmi w yo ki te gentan ap pale sou dosye sa ansanm avè w, si m pa manti. N ap fè sa lontan wi. Nou pa t ko devlope, nou pa t ko demare, men nou fè sa, nou fè sa. Pa bliye nou fè sa lontan, lontan n ap fè sa. An kachèt, ti kachèt, men jodi a nou vle fè l klè pou tout moun konnen, paske gen fwa dènyè a, m pa bezwen di w, fwa dènyè a m sot Ayiti la, m wè anpil moun Ayiti ki grangou. Se sa k fè m pa fè l an kachèt ankò. Mwen livre manje a pou tout moun ki gen fanmi yo nan peyi etranje, pou yo kapab kontakte nou pou nou ba yo manje. M ap fè sa lontan, men jodi a m vle fè l ansanm avèk tout moun. Pa bliye pou kontakte 304 707 1939. N ap pran ti pòz ansanm avè w. N ap pran ti mizik ansanm avè w. Ou pa ta renmen tande nou? Tande mizik sa pou w tande. Bèl bagay. Se te Samou Miguel. Ann pran ti plezi a ansanm. Bondye k ap veye sou ou. Alelouya. Orchestre de bonheur.